N ap kòmanse bilten nouvèl sa avèk dosye asasina Jovenel Moïse, kote ke lakou dapèl lan te ranvèse lòd ke jij Voltaire te pase epi li nonmen majistra Cyprien pou kontinye ankèt la. Pandan yon odyans piblik ki te fèt yè lendi 13 oktòb la, lakou dapèl Pòtoprens lan te rann yon desizyon enpòtan nan ka asasina prezidan Jovenel Moïse la. Tribinal la ranvèse desizyon jij denstriksyon Walter Wesser Voltaire la, ki te akize 51 moun, pami yo ansyen premyè dam lan Martine Moïse. Nan desizyon li a, tribinal la te bay lòd pou relouvri ankèt la pandan l kenbe detansyon moun ki enplike yo e ki nan prizon nan moman la an koneksyon avèk ka sa. Tribinal la adopte pasyèlman rekizitwa ke pakè a te fè, li te soumèt nan ka akizasyon sa. Lakou dapèl te nonmen majistra Denis Cyprien pou rekòmanse ankèt la sou ka a, ni nan fòm ni, ni nan sibstans li. Tribinal la ap mande tou asistans legal mityèl nan men peyi Lèzetazini ak peyi Kanada pou tande plizyè pèsonalite enpòtan, tankou ansyen premye minis Ariel Henry ak ansyen direktè jeneral polis nasyonal la, Léon Charles. Tribinal la vle tande tou Roger Noëlcius, li vle tande tou madan defen prezidan an, madam Marie Etienne Joseph Martine Moïse, ak pitit gason prezidan an, Joverlein Moïse, ki ta dwe patisipe tou nan odyans sa a. Sou dosye asasina Jovenel Moïse la, nou te pale avèk yon spesyalis nan zafè sekirite, yon pwofesyonèl garde de corps ki gen yon enstitisyon kote ke l ap ansenye teknik avèk pwoteksyon rapwoche. Li te gad de kò plizyè selebrite kouwè atis sipèsta Taylor Swift, Céline Dion e menm li te gad de kò premyè dam Martine Moïse. Il s'agit de mesye Harold Thionnier ki li menm te ba nou opinyon l, kijan l wè eben fason e kijan li wè li analize krim asasina prezidan Jovenel Moïse. Li te bay opinyon sa yo nan mikwo Tele Imaj antan ke spesyalis nan zafè sekirite, antan ke ansyen gad de kò premyè dam nan Martine Moïse. Ann tande. M ap pale pa antan ke Ayisyen, m ap pale antan ke yon moun ki fòme o nivo de pwoteksyon rapwoche. E, tankou m di w, Valerio, se pou mwen menm, Jovenel Moïse a été livré. Se pa kòmsi se yon moun ke ou di, ba, li te nan lari, yo fè yon sniper desann li. Lè VIP a lakay li, se la pou l santi l plis an sekirite. Paske nou, se ou lakay li, nan pòt, nan baryè rantre VIP a, gen sekirite, gen kamera, nou genyen dwòn k ap sipèvize a chak tranch de 30 ou de 15 minit, nou lanse dwòn pou sekirite. M pa konn si l fèt an Ayiti, men kay VIP, on parle de Céline Dion, on parle de Taylor Swift, on parle de Scott Disick, Bill Zeyan, il y a des drones qu'on lance, tout ap verifye. Kote Jovenel Moïse, ça me fait de la peine pour ce qui arrive avec sa famille. Se yon moun ki te livre, li pa t vrèman genyen de gad sekirite, li te genyen moun ki te la, ki t ap fè yon djòb, sa m vin fè a, m fè l, m fini, m pa gen tan a pèdi. Paske yon prezidan de peyi, se moun ki plis sekirite nan peyi a, peyi kote li ye a, li gen plis sekirite. Ekout, se enposib, pou mwen menm sa t rive a, se enposib pou sa ta rive. Paske mwen menm, mwen t ap premye moun ki t ap mouri anvan ke yo atenn prezidan. Ekoute, se m pa ka vivan pou VIP mouri. Se enposib. Paske lè VIP a ap bwè yon dlo, asayan yo, menm si w pou kont ou, konfwontasyon t ap fèt. Donk, si w te la, ou t ap kareman reyaji. E ki jan? E ki sa w t ap fè? 100 pousan. Ok, premyèman, se, pa bliye ke prezidan, li genyen dè SWAT, li gen USGPN ki pwòch avè l, li genyen plizyè inite. Ekout, inite ki avèk prezidan an, ki dòmi lakay prezidan an, ki gen pwòp chanm yo, lè prezidan an sou tab, lè tout bagay, li genyen moun sa yo, on parle de USP. Mwen menm, mwen ta avèk prezidan an, onètman, m ta premye moun ki ta sipoze mouri, ki ta sipoze, si pou prezidan an, si pou prezidan ta mouri, fòk prezidan ta mouri avèk zam nan men l. Ok, nou gen doub zam, ou remèt li yon zam kenbe nan men l, li prezidan, la, tu dois te défendre. S'il m'arrive quelque chose, tu dois, jusqu'à ma mort, m ap defann ou menm, men zam sa kenbe nan men w. Sa vle di ke m pa ka konprann pou prezidan li menm, li ret konsa, li mouri, kòm m pa konnen. Kout pòt chanm prezidan, se yon, pou mwen menm, fòk ta gon bunker, fòk ta blende. Kòman èske osi fasil pou rantre? Èske prezidan se lakay li li mouri vrèman? Èske prezidan mouri nan chanm li vrèman? Ki kote li mouri? Sa se moun nan ekip USP yo, avan ke m rive avèk moun, swadizan madanm li ta sipoze dòmi nan menm kabann avè l, nan menm chanm avè l, se moun ki kapab di vrèman kòman prezidan mouri. Men mwen menm, antanke yon bodyguard, m pa ta ka pale la pou prezidan mouri. Pi lwen nan menm entèvyou sa, Harold Thunier, gad de kò pwofesyonèl sa, te ba nou opinyon l tou de kisa l panse de Martine Moïse ki te la jou sa, jou asasina prezidan an. N ap raple ke Harold Thunier te travay avèk ansyèn premyè dam la kòm sekirite rapwoche. Li te di ke pasaj, se pandan pasaj li nan peyi Kanada, li te di ke li te gen yon rankont e yon ti pale avèk premyè dam nan. Ann tande fwa sa, yon lòt vèsyon, yon lòt pati nan entèvyou a. Nou pral tande kijan Harold Thunier ap analize sitiyasyon asasina prezidan an. Fwa sa, l ap pale nou de Martine Moïse li menm, ansyèn premyè dam nan. La première question, ki kote premyè dam nan te ye? Èske l te sou menm kabann ak mari l? Èske l tande lobo yo, li al kache nan yon bunker? Ki kote l te ye? Elle était dans la chambre, elle était dans la chambre, il semble. Elle était dans la chambre, elle a même vu, enfin, selon ses dires, n ap repete aprè l, deklarasyon ke l te bay, si je me trompe pas, yon medya etranje, li te di ke l te wè bòt, e li te wè soulye moun ki te vini yo, l tande moun yo, et cetera. Donk, li te trè prezan. C'était le témoin oculaire de cet assassinat. Je pense que Martine Moïse se yon moun ki fòk li kontinye a swiv medsen, paske si w kache yon kote, ou kapab wè bòt, ou kapab tande moun k ap pale, je asasine mari w, se yon bagay ki grave nan tèt li, li p ap janm efase, li gen yon twomatis kanmenm. E li un peu courageuse si l ap pale toujou. Paske tande mari w pran plizyè bal, ou menm ou nan chanm nan, ou pa ka fè anyen, ou se kè w k ap rache w, paske se, on parle de son mari, li fè pitit avè l. Ekoute, se sa m fè de la peine pou elle, men se dur sa l ap sipòte. Gen moun ki pa kab konprann, men m wè, ou wè kliyan, menm si m t avèk yon moun ki zanmi m, ki bò kote m, ki pran yon bal, li ret nan lespri m, li p ap janm efase. Ekoute, Martine Moïse très courageuse e se sèl li menm ki kapab di kòman mari l mouri. Avèk ajan sekirite yo. Tout à fait. Swadizan des agents de protection rapprochés, èske yo te anndan lakay li, èske se li te gentan kouche a 2 zè, 3 zè di maten, se sa fè m la mal. Ekoute, sèl Martine Moïse kapab di kòman mari l mouri. Menm sekirite yo, yo menm, ki te gen, yo di m ki te gentan evakye, swa al kache, swa met zam atè, kòman yo te wè sa, gen anpil aspè ladan. Men Martine Moïse se yon fanm fòt e m konprann ke onètman m te nan machin avè li, fason ke li mari l ap rele l a chak minit, a chak moman, li rakwoche, li re-rele l ankò. M kapab di yo te trè pwòch. Yo te trè pwòch e li te Kanada pandan tout jounen sa yo, maten, midi, swa, mari l ap rele li. Se sèl li menm ka di e Valerio, fò moun yo konprann, se mari l ki mouri. Se yon moun ke l gen, li kòmanse a zewo avè l, li fè 2 pitit avè li. Li menm l ap viv la, ou pa konn sa l ap sipòte a la. E sa fè m vrèman mal pou Martine Moïse, sa l ap andire a, paske m di w li vrèman te pwòch ak mari l, m konn tande kòman y ap pale lè m nan machin nan, m pa ka di sa yo di, e m pa gen dwa sa tou. Men Martine Moïse, ann fè l ke l kontinye wè medsen e m mande pou Bondye pwoteje li menm avèk pitit li ki ap sa k ap rive l. E anplis Ayisyen, paske on parle d'un président de notre pays, se pa nenpòt ki. Se vrèman tris ki arive, m pa ka di kòman sa fè rive, kòman Martine Moïse fè an vi. Se sèl li menm ak Bondye ki konn kòman l fè an vi. Ki kote l te ye? Èske l te gen yon bunker anndan chanm nan? Èske te gen mwayen pou l te al kache? Si l di li antre anba kabann nan, e kote nèg sa yo ki al fè aksyon an, yo te ale dirèkteman pou yon moun. Se pa de pwofesyonèl, paske yon moun k al touye yon prezidan, pa kwè l al touye yon moun, li pa sipoze kite temwen. Se jwenn yo pa jwenn Martine Moïse ki fè pa touye l. Atansyon, ann fè w rete sou sa w di la. Yon moun ki sipoze, ou sipoze, bon, nan metye sa ke w ye a, avèk eksperyans ou genyen an, yon moun, yon tueur à gages, oubyen bon, anfen, yon gwoup moun, puisqu'on parle, e sou rezèv, n ap di ke moun ke yo akize yo, jiska prezan, ke fò yo pwouve ke se yo menm vrèman, y antre nan kay yon prezidan de la Repiblik, yo al tiye l li menm dirèkteman, gen lòt moun anndan kay lan. Senaryo abityèl de ou menm ki abitye nan zafè sekirite, moun sa yo pa ta sipoze ret vivan, daprè ou? Onèt, pou mwen menm, wi. Paske il faut pas avoir des témoins. Kiyès ki kapab di kiyès ki te la, kiyès ki kapab di kisa l te tande, pa sipoze gen temwen. Kote nou menm, menm nan fim w ap gade, wè sa Valerio, kote lè moun nan rantre anndan, li di pa temwen. Fò l tiye ni pitit, ni madanm pou pa gen moun ki al vanje. E kote se Bondye t sove Martine Moïse. La question qu'on pourrait poser entre parenthèses, kote la première dame te ye ki fè l pa mouri? Kote 2 pitit li yo te ye? Se te Harold Thionien, yon pwofesyonèl nan zafè sekirite, sekirite rapwoche, gad de kò, bodyguard. Harold Thionien ki li menm tou te sèvi kòm sekirite gad de kò ansyèn premyè dam nan Martine Moïse lè l te de pasaj nan lakou peyi Kanada. Ebyen Harold Thionien sot ba nou enpresyon li antanke pwofesyonèl nan zafè sekirite piske dosye asasina Jovenel Moïse la refè aktyalite, li refè sifas, nou wè ke yo chanje yon jij e tribinal la li menm kontinye ap envestige, yo chanje jij la, gon lòt jij ki li menm ap kontinye ansanm avèk ankèt la e nou wè ke gen plizyè moun ki gen ki ta sipoze konparèt devan tribinal, pami yo ansyèn premyè dam nan Martine Moïse, pitit gason prezidan Jovenel Moïse, jisteman Joverlein Moïse avèk plizyè lòt moun, notaman ansyen premye minis Ariel Henry avèk ansyen chèf DG polis nasyonal la, mesye Léon Charles. Donk nan kontèks sa a, nou te jije bon pou n te pale ansanm avèk yon espesyalis ki te di nou kijan li menm li wè asasina prezidan Jovenel Moïse e sètènman e nan yon pèspektiv de sekirite. N ap fè w konnen ke w ap ka gade entèvyou eksklizif sa a avèk pwofesyonèl bodyguard de kò a, sekirite rapwoche Harold Thionnier sou platfòm Tele Imaj yo avèk sou platfòm Flashback la. Entèvyou sa a disponib nan moman an la a. Se yon entèvyou manch long, trè enteresan entèvyou kote ke l bay plis detay toujou sou fason ke li wè avèk des yeux de professionnel, eben, asasina prezidan an e konpòtman diferan moun ki te swadizan ozalantou, ki te wè, ki te petèt menm asiste avèk asasina sa a.